Eh oui, bonsoir mesdames et messieurs, salutations spéciales à vous tous. Encore une fois, welcome to Rutshelle Anderson Show, Inside the Business Corner, mesdames et messieurs. Jodi a la, e I'm gonna talk about money today because too many people, I mean, like, ask me questions about it, and I'm going to answer them today. A lot of people ask me questions, even my friend right here, my brother here, my cousin, my everything here, you know, my boy. He asked me why I did not buy SpaceX. Why I did not buy SpaceX. And jodi a, mesdames et messieurs, I'm gonna give a full-blown explanation why I did not buy SpaceX, why I did not invest in SpaceX. Alright? I'm gonna do that today. But, avan m fè sa, m ap toujou fè w konnen choz sa tou. Ki patwone gras a executivetaxsoftware.com. Executivetaxsoftware.com. Okay? You wanna know exactly how to do taxes, how to open your own tax office, the best software to purchase, go to executivetaxsoftware.com. Oubyen rele yo nan 1-888-338-7175. 1-888-338-7175. You don't wanna know. Do you wanna know how to open a tax office? You call executivetaxsoftware.com at 1-888-338-7175. They will teach you. They will guide you from A to Z how to open your own tax office. You already have a tax office, right? Okay, but you don't have the best software. You don't have the proper technical support, or they never answer during tax season. It's crazy. They drive you crazy. The software you are using is not user-friendly. You don't have the best technology. Guess what? Very easy. It's very expensive, the software that you are using right now. Guess what happened? Your solution, executivetaxsoftware.com. Very easy to use, user-friendly, and also, you do more than 200 bank product, your software is free. And guarantee best price, $4.99. Guaranteed best price, $4.99. In all 50 states, you can use your software. You can file taxes for all 50 states, unlimited filing with Executive Tax Software. And also, remember, the software is in English and Spanish. English and Spanish. So therefore, you can expand your database. You can expand your clientele because your software is in English and Spanish. Therefore, you can have Spanish preparer working at your office. Mesdames et messieurs, encore une fois, hey, the best software, me, personally, Rutshelle Anderson, I am suggesting you to buy. Doesn't matter if you're pro or a beginner, call or go to executivetaxsoftware.com or call 1-888-338-7175, 1-888-338-7175. Now, Richard, what's up? Executive Tax Software will make you your own boss. Please call. Let's start the show. Why did you did not buy SpaceX? Okay, here's the thing, people. As a lot of people know, I invest a lot. I love playing with money. I love money. I love money, and I learned how to play with it. Okay. The younger part of me, I used to trade a lot. I used to take a lot of risk. But now, I'm more settled. You know, I do only investment that I know for a fact I have a 70 to 80% chance l ap ban m revenue. It's gonna bring me revenue. That's one. But there's one thing that I did not like. And the fact that I did not like it is that's why I did not buy SpaceX. Now, let me explain to you. SpaceX is three company. Elon Musk have three company. Right? Tesla, SpaceX, and Starlink. Right? Now, in all the three companies, guess what's not giving money? Guess not what profitable? Which one? SpaceX. SpaceX is bleeding money. It's not profitable. Now, here's another thing that I know a lot of people don't know. And I'm gonna go deep. I don't know how deep I can go because the deeper M ap gade SpaceX. E usually, mwen menm, mwen toujou achte pre-IPO. Kisa pre-IPO a vle di? So, avan ke yo, premye moun yo ofri se bank, right? Avan konpayi an go public, se bank. Dezyèm moun ke yo ofri, se moun ki pre-IPO. Epi twazyèm moun nan se rès pèp la, consumer yo, right? The regulars. Yes. Now, youn nan bagay ke m pa renmen, se ke the S&P 500 itself, they change the rules pou yo akomode Elon Musk. M ap ba w pa egzanp, lè m ap achte pre-IPO, toudabò pou yon moun ka achte pre-IPO, when you filling the application to be approved, it's very important. Your net worth have to exceed $5 million. The reason why, se paske risk investment lan, li Li pi wo. Li pi wo. So, but pre-IPO a gon avantaj. Ki avantaj ou genyen nan pre-IPO? Ou achte, apre bank fin achte bon mache, dezyèm moun ki pral achte a pi bon mache, se ou menm. But, men sa k fè m pa achte. Elon Musk, usually lè w achte pre-IPO, ou pa ka vann ap toutotan there's a maturity date of 1 year. M pa konn si w la. Swiv byen wi, medam e mesye. Avèk ankò tou, Elon Musk, misye set up pre-IPO pou anplwaye l, konfidan, fanmi l, zanmi l, moun ki pwòch avè l. Moun sa yo, yo gen aksè pou yo achte pre-IPO, pa menm pre-IPO menm, m te ka di first, premye moun ke yo ofri. Menm avantaj bank yo genyen an ba yo l tou. Non, pi bon pase bank yo. A lavans. So because those people are like, they bring them as like. Yo anndan bagay la. Yo anndan bagay la. Espesyalman gen anplwaye. Anpil anplwaye ke l renmen, ki ansanm avè l depi lontan, l tou fè yo rich. Now, kisa l fè? Anplwaye sa yo, lè yo fin achte, otomatikman, bank lan achte, pa vre? Pre-IPO fin achte, jou trading nan, kote yo lanse, they go public, guess what? Yo achte ankò. Moun sa yo, yo pa oblije ret tann apre 1 an pou yo vann. So sa se avantaj sa yo gen yo menm. Egzakteman. Sa vle di kisa? Yo achte, epi otomatikman. Tout moun ap achte. Tout moun ap achte. Pri a moute, epi yo menm yo tou lage. Yo vann. Si yo vle, yo tou lage. Yo tou vann. Mwen menm, si m al achte pre-IPO, m pral ret tann apre 1 an. Pou vann li. Pou m vann. Sa vle di kisa? M gentan wè m pral pèdi kòb. Nan ki risk ou ye? Nan ki risk mwen ye? But, again, don't get me wrong. Sa k fè m pa achte pre-IPO, se paske m pa vle ret tann 1 an. Paske m pral di w sa k fè m pa vle ret tann 1 an. But pandan se tan, m pa gen pwoblèm. Nan lè l soti public, m pran ti bagay. M p ap di pou konbyen m pran. Pa bliye mwen m pa yon vanta. Kèlkeswa m pran sa m pran an. Lè m fè yon 40 pousan sou kòb mwen an pou jounen an. Imajine w kounye a la w te mete yon milyon dola. Paske pa bliye, lè kounye a la w al nan public offering, lè w achte, ou gen dwa achte menm jou a, ou vann menm jou a. Ok. So si m mete yon milyon. Depi kòb ou a monte ou bay li ou pran. M monte yon milyon, l moute 30 pousan, m fè 300 mil dola ki demele m. Imajine w fè 300 mil dola nan yon jounen. Se yon egzanp mwen bay, m pa di e sa m fè non, tanpri pou mwen. M toujou di nou sa, m p ap janm di nou kisa m fè. Do you understand? But pandan se tan tou, mwen konnen. Kisa ki dèyè ki fè Elon Musk kouri soti avèk SpaceX? Paske l kouri soti avèk SpaceX, paske akoz de gè a k ap fèt an Iran. Tande byen sa m ap di w wi. Sa vle di kisa? Gon batay kounye a la ant teknokrat avèk oligark. Teknokrat yo pa vle gè a. Paske pa bliye, sa k fè teknokrat yo pa vle gè a, paske se kòb, se kòb Arabi Saoudit, se kòb lwil ki envesti ki kote? Anndan stock market la. E si lwil la, si yo pa sikile l, pa gen lajan. Sa egzakteman. Sa vle di kisa? Si bagay gè sa kontinye, misye remake, kounya la, kisa k pral vin poze? Kòb pral ratresi. So the best time to do it, se kounya la pou l lanse l, menm lòske SpaceX not a profitable company. M pa konn si w la non. But ou pa panse gen moun k ap pase ansanm avè l la tou? Tande gen yon lòt bagay ankò. Gen lòt 2 konpayi ki dèyè SpaceX ki pral vini. Gen lòt 2 konpayi AI ki pral vini, ki pral go public. M pa konn si w konprann. Epi yon bagay ki sa k fèt ankò. Kounye a la, mesye, mesye nou gon bagay la, mesye, kè m fè m mal pou moun ki pa edike sur le plan financier. That don't know that's not so deep into it. Ou konnen SpaceX, that's the biggest, biggest IPO ki ever launch. Now, tande gon bagay m pral konprann. Ou konnen kounye a la, m ka di 70% kòb 401k moun, se nan SpaceX li chita. Yo retire pou te ka achte oubyen kòman? Yo itilize kòb 401k moun yo pou yo achte. Sa se youn nan kondisyon ke yo akomode Elon Musk. Sa vle di kounye a la, medam e mesye, gon pakèt moun la ki gen 401k. Kòb yo a. Kòb yo a pa la. Kòb yo a chita nan. Sou papye yo gen lajan. Egzakteman, epi nan SpaceX. Kounye a la, m ap di yon bagay pou moun konprann. 70% ekonomi an kounye a la peyi a k ap brase, yo konte sou kisa? Yo konte sou AI boom nan. AI konpayi p ap fè kòb. AI konpayi pa profitable. M ap di w yon bagay, e mete ap mete kòb nan AI, men AI pa profitable. Baz, nan moman k pral rive la, e pandan se tan pa bliye, tout lè AI yo t ap booming AI, se paske yo konnen ChatGPT se li menm ki te the best AI. Si, sa m tande ankò a, DeepSeek. DeepSeek, oh. Kounye a la DeepSeek, lè Chinese parèt avèk AI pa l la, kounye a la gen plizyè DeepSeek ki vin parèt. Sa vle di kounye a la si w t ap peye 100 dola, pandan ke Etazini ap depanse bilyon nan AI, epi lè DeepSeek parèt, li pa menm koute 100 000 dola. Lè bagay sa soti, li crash market. Li crash market. Pandan se tan, ret tann kounye a la, gen plizyè DeepSeek ki soti. Yes, Etazini gen dwa gen, let's say, AI Etazini an, li 10. Pa Chinese an 7. Pandan se tan, pa Chinese an koute w 70 cents pou yon konpayi itilize. E pa ki bon timoun ki kreye an Chin? Yes, kiyès w ap itilize? Ou peye sa k 7 la? Egzakteman. So sa vle di kounye a la, se yon gwo chans li ye. Si AI la, li pa eksploze jan l pou l eksploze, medam e mesye. Anpil lajan nan dlo. Mezanmi! DeepSeek. E kounye a w pral wè kote moun pral touye tèt yo. Right now, all the bets anndan ekonomi Etazini an, li baze nan AI. Si AI pa delivre Letènèl, manman pitit mare vant. Now you understand why. Poukisa Buffett li pa achte? Poukisa misye gen konbyen bilyon dola chita la, li poko janm envesti? L ap tann. Why? L ap tann, li pa egare. Why? He's waiting. The math don't add up. So sa vle di kounye a la, ou menm ki pa t konnen poukisa m pa t envesti nan SpaceX, this is why. Men èske m pa t achte pri IPO? Men èske m fè? Of course, mwen se konsa m ye. I go, like I said, 70%. Nan laj mwen ye la kounye a 70% m ap jere. Pa bliye, kèlkeswa jan li ye a, gon bagay mwen menm, ou konn ki lè m fè kòb? M fè kòb lè moun eksite. Paske gon pakèt moun ki eksite. Lè moun eksite, m fè kòb. Epi kounye a la, m rale kò m. On jou, 48 èdtan. Paske kounye a la, gade, lè l soti a m achte, m fè 30% sou kòb mwen an, epi si m soti, nan next day, Lajan moute, ou vann li. M fin vann, apre sa, gade kounye a la, gade. Ou pa wè konbyen kòb SpaceX ap vann kounye a? M te konn sa ta pral rive. So this is why, m pa, mwen menm Rothschild Anderson, m pa t achte SpaceX pri IPO. M achte l nan public offering. Rezon byen senp, paske m te pi pito fè ti kòb la pi piti. Lè w achte pri IPO, kisa sa vle di? Sa vle di ke w achte a pi ba pri. Wi, epi tankou m te ka di w achte wholesale. Men ou pa ka vann. At a greater risk of losing before. But pandan se tan tou, ou pa ka vann. Apre 1 an ke w kapab vann. Ou pa ka vann. Ou pa ka vann oubyen si w vann avan lè. Ou pa ka vann menm, ou pa ka vann. Locked in. Ok, you locked in. Got it. You locked in. Lè w achte pri IPO, you locked in. Ok. Men, m pi pito fè yon 30% sou kòb mwen an. E jan de enfòmasyon sa yo, yon moun ta sipoze ap bay, tankou jenerasyon pa nou an la, pou ede yo, pou konnen kòman pou envesti, kòman pou yo fè kòb, kòman ke pou yo kapab asire demen yo, m te ka di. And the thing about it is, yo, investment pa pou tout moun. Bon. Non, m ap ba w yon bagay. E imajine w espesyalman nou fèk sot ap pale, nou t ap pale nan yon show, kote m te ka di w, yo, investment, dude. Ou wè tout moun ap vin di, oh, envesti, no, li pa pou tout moun. Paske m pral eksplike w, premyèman, ou pa ka envesti kòb ke, ok, kijan m te ka mete l? Gen moun, se gambler yo ye. If you're gambler, it's okay. Men si w pa yon gambler, ou pa ka envesti kòb manje w. Ou pa ka envesti kòb kay ou. Ou pa ka envesti kòb kolèj pitit ou. M pa konn si w konprann. Bon, men, ou ka envesti kòb ti bouzon w. Paske, kòb fanm pa investment. So, sa vle di ke, sa vle di kisa? Ou wè pwoblèm di w sa? Sa vle di ke ou pral envesti kòb ke ou ka afford pèdi. Ou envesti kòb ki pa gen valè. Sa vle di kòb ou pa ka regrèt. Wi, m dakò. Se poutèt sa gen de lè si m al nan yon event kèlkonk, epi lè yon moun vin kote m, li di, ah, monchè Anderson, sa w panse m fè menn? Tankou m gen yon patnè yon lè m t al nan yon event, m rankontre misye, misye di, ah monchè, XRP a menn, bagay sa yo, m dekouraje, m vle vann, dekouraje, bagay. But m ka konprann. Rezon pou lakèl se kòb manje l li te envesti. Men si w se envesti yon kòb ke w pa bezwen, it doesn't matter. As a matter of fact, moun ki toujou vin fè kòb nan investment yo, at least they have to wait at least 10 years. Se poutèt sa m te toujou di w, pou kapab detekte si se yon nèg se vòlè l ye, otomatikman yon nèg di w envesti kòb ou, kòb ou ap double nan 3 mwa, gwo vòlè. Kòb ou ap double nan 1 an, gwo vòlè. Oubyen nèg la di w m garanti w L ap fè w milyonè. L ap fè w milyonè, gwo vòlè. Bon, non, ou ka mande misye, ou gen makawon pa w ou menm, konbyen milyon w genyen? Men medam e mesye, si nèg la di w pot 20 000 dola ba li, l ap envesti pou ou, l ap double l nan 3 mwa, gwo vòlè. Sa vle di si yon nèg nan yon pwen, sa vle di l ap prè mande w pou 20 000 dola, 50 000 dola, 40 000 dola, ke l ap fè kòb, sesi l ap fè gwo kòb, epi l ap mande w kòb sa, vòlè l ye. Paske nèg ki gen kòb la pa gen tan pou l vin pran 20 000 dola nan men w. Nèg ki gen kòb la pa gen tan pou l ap kase ponyèt ou pou 50 000 dola, oubyen pou l ap rele w nan telefòn pou l ap di w pot kòb ba li. Vòlè l ye. Pifò nèg nan Miami se blofè, se vòlè yo ye. Yo p ap travay vre. E yo pa vle travay. Yo pa vle travay. Se bay moun manti, leve moun, paske se ak sa yo abitye depi Ayiti. Matoyis. E tout nèg ou wè, depi w wè se nèg ki antre isi, k ap pale moun ki te la deja mal, tankou y ap byen mennen, gwo vòlè yo ye. Paske moun ki te fèk antre yo, moun sa yo they pay their dues. Yo fè sakrifis. Yo okipe fanmi yo an Ayiti. Yo rantre fanmi yo an Ayiti. Yo pa t nan sa k pa sa, yo pa nan vye bagay. Ou konnen yon bagay mwen reyalize tou, nan sa k vin pase nan moun sa yo tou, gen moun nan ki pase mizè pou vin bò isit la. Tankou ansyen moun yo, gen ki kanntè yo pran, pase mizè sou dlo, pase mizè ale nan bagay, travay nan pwa pou yo rive yon kote pou yo fè yon ti kòb. Ou konprann sa m di w la? Yeah. But akoz de bagay Biden sa, m p ap pale l mal non ni tou m p ap di li pa t bon. Gen moun tou ki vini ladan l, it was too easy for them. Non, men ki jan li ye. So now, li vin pou yo menm, li vin, it's just too easy, lè yo vin la, kounye a la, yo vin avèk yon espri de konpetisyon, yo bezwen montre w ke ou menm ki te la deja, ou pa t ap regle anyen, epi se yo menm, y ap, yo pral pase, y ap sesi, y ap sela. But, bon, men bagay, gon bagay yo pa konp, men e sa m ap di w, here's the, gon bagay pou konprann. Gon bagay pou konprann. Ou wè ansyen moun ki te la lontan yo, moun ki te pran bato, moun ki te pran papye yo, ki t al nan jaden, moun sa yo, yo pi fòme, yo pi edike pase tout moun Biden sa ou wè ki te antre la yo. Paske ou wè tout moun Biden ki antre la yo, m ka di w 99 pousan nan yo echwe. Depi moun nan se nan social media l rete l ap radote l echwe. Paske moun ki vin isi ki bezwen fè pwogrè a, li pa gen tan pou l social media paske guess what? Fò l al travay, fò l al lekòl pou l aprann pale anglè. Sa vle di ou wè moun ki antre lontan an, moun ki antre lontan an, li akonpli plis. Men pwoblèm ki poze a, gon bagay nou pa ka konprann. Pou pakèt enbesil ki fèk antre yo, k ap joure moun ki te la avan yo. Men gon bagay pou konprann, moun ki antre avan yo, yo pa echwe. Ou menm ou echwe. Ou konn kisa ki kreye yon fenomèn pou mwen? I don't know how, but still, m pa konn kòman bagay sa fèt, pou yon moun antre, soti Ayiti ou vin bò isi a, w ap travay pou 3 dola, 4 dola, pou okipe fanmi. Se sa m. An Ayiti, ou epi tou ou antre pitit, ou achte kay. Dude, I'm still trying to figure out, manman, how did you do it? Ah! Se sa moun sa yo pa ka konprann, sa w di a se yon pwen kle. Medam e mesye, moun ki te antre lontan tankou papa m yo, manman m yo. 3 dola, 4 dola. Moun sa yo se 5 dola yo te konn fè pa è. Manman m te gen 4 pitit gason l ap leve nan kay. Lè nou antre isi, lè nou antre isi, papa m achte yon bout kay, konbyen kòb ou konnen l achte l? Pou di, m kwè misye achte kay la pou 35 mil dola nan 102 a la nan geto a, nan 103 a, nan 102 a la nan dizyèm avni an. Li leve 4 pitit gason ladan l. E pandansetan, papa m se sèl li menm ki t ap travay isi. L ap travay 5 dola lè. M vin bò isi a, manman m sipèvizè, l ap touche 7 dola 25. Imajine w, pandansetan, li leve 4 pitit gason. K al lekòl, ki manje chak jou. E pandansetan, papa m ki te poukont li bò isi a, voye l lekòl pandan n Ayiti. E bil kouran pa janm koupe yon fwa nan je w. Ditou! On sèl bagay, m abite nan pi vye zòn ki te ka genyen, vye kote m te abite, avèk vye pèp, vye moun. Men, nan tout kote n te ye a, menm kote nou te nan tenèb la, se nou sèlman ki te gen limyè. Rezon pou lakèl, akoz de kisa? Papa m ki t ap travay isi, ki t ap voye ba nou. Men, lè m ap gade moun sa yo ki fèk vin la a, k ap kale postèk pou moun ki te la avan yo, guess what, medam e mesye, yo echwe. Tout moun ki fèk vini yo, k ap pale tenten, k ap radote nan social media, k ap pran pòz yo this, oh m fèk achte this, m fèk achte that. BS. You guys worth nothing. Nou pa menm konn peyi a menm. Men pandansetan, granmoun sa yo ki te vin avan an, se yo menm ki pa echwe. Yo tèlman pa echwe, gad ki pwodui pitit yo bay jodi a. Wi, bon, epi akoz se pitit yo ki fè yo antre. Se pa, si mwen menm, si m di, ann di ke m te aplike pou de twa moun nan Biden yo antre, si manman m pa t fè sa l te fè a pou m te mete m la, pitit ke m t ap fè. Bon, gad yon bagay pou konprann. Gad yon bagay. Papa m antre nou toulè kat. Papa m antre senk, nou toulè senk. Li antre manman m avan. E gason li ye, li p ap kite fanm li dèyè. Li antre papa m pa enbesil, pa egare. Bon, alepòk te gen gason tou. Hein? Alepòk te gen gason. Wi. Li pa gen gason. Misye antre fanm li avan. Apre sa, pou di se pa manman m ki fè misye fòs. Hein? Misye e pa nèg TikTok non papa peye. Gade, misye antre fanm ni avan. Aprè, se lè manman m ki fè presyon sou misye k fè misye antre rapid wi. Degaje. Sanble manman m di misye, ah, gade m gentan pale w. Degaje w. M kite 4 pitit gason dèyè a. Si w vle taye, ou mèt rantre rapid. Se pou sa m pa ba w tranpe. Man, yo va rive sou sa, papa. Hein? Man, yo va rive sou sa. Ah, ok, manman m sadik wi. Li ka di konsa ke fò l bay pitit li, paske manman kite pitit li dèyè. So, sa vle di kisa? 4 pitit li antre, li antre nou, epi lè n rantre, manman m ap travay, l ap travay, 5 dola lè. Gen lè lè m ap poze tèt mwen kesyon, kijan moun sa yo fè leve nou? Men kounye a m ka konprann poukisa papa m pa janm, papa m pa t janm gen posiblite pou l mennen m nan mòl. Kote nou menm, lè lekòl ap ouvè, kote yo te konn mennen n al achte rad, Ti mache. Se ti mache Hialeah Flea Market. Men alepòk tou, ti mache te gen, ti mache te sa k te ti mache, pa t gen bagay. M te konn renmen, m te konn renmen al ti mache. Ou kwè fè samdi a menm. Non, di m poukisa m te konn renmen al ti mache. Pou manje? No. Bèl fanm. Ah, bon. Kote m soti a tèlman gen fanm lèd. Bon, m gen yon fanm. Eh, chè, mwen pral Mwen renmen pou fanm. M tou piti, piti. M ap lave veso, m ap mòpe, piti, m ap ranje kabann, tout bagay nèt. Piti, Samdi maten, kote m soti a piti. Kote m soti a piti. E pa ka mache preche yon pakèt moun. Ou te bon ou menm. M ap mache preche yon pakèt moun lèd. Lè samdi w ap mache preche, mwen lè samdi, lè samdi efektivman, e gen sèl m ale wi. Pou mwen, w ap achte bagay. Ou menm ou te isi. Oh, bon, wi. Ou te isi, mwen menm m ap pale w lè m te Ayiti. Ou pale Ayiti, w ap pale bò isi a. M kite Ayiti lè m a 14 an. Lè m gen 14 an m kite Ayiti. 14 an m vin bò isi a tou wi. Lè samdi a rive, mwen gade, mwen al achte. Non, monchè, al nan tout, al nan tout, mwen, sèl, achte bagay, my friend, fè bwat voye Ayiti. Woy, baz. Chak dimanch, pou n al nan flea market e lè e la n al shopping. E si yo pa al avè w, ou fache. Oh, yo pral avè nou menm, yo prale avè nou. Ah, exactement. Mwen m gentan abiye bonè, m santi bon paske m konnen m pral gade bèl ti fanm panyòl nan flea market la. Bèl ti bagay, bon machann yo menm menm pi anraje toujou mesye. Mesye, mesye oh! Mesye! E si w wè sa m di w la, e guess, here's the thing. Men, ou wè sa m ap di w la? Misye leve nou tout. Bon, se yon privilèj li te ye tou wi. Monchè, monchè, men, e poutèt sa mwen vin wè, moun sa yo, papa m pa t echwe. Manman m pa echwe. Gade nou jodi a. Bon, wi. Jodi a la, manman m, manman m se tout vi m. Manman m pa razè. Manman m fè sakrifis pou mwen. Manman m antanke yon malerèz, antanke yon pòv fè sakrifis pou mwen. Men gade, jodi a manman m pa pòv. E pa bliye tou, yo pwodui yon doktè tou, doktè Macobello Libris. Ou konprann? Very proud of him. E sou wè kote m ye ansanm avè w. Men gade yon bagay pou wè. Men avan moun ki fèk vini sa yo ap radote, pale tenten sou moun ki te la avan yo, avan yo kale pwosè sou yo, gade pou wè, jodi a la, jodi a la, ou parèt, ou pa menm konprann kijan peyi a fonksyone. M toujou ap di sa. Bon, gon pakèt nan yo, gon pakèt nan yo ki prèske touye tèt yo. Oh, yo pa t janm konn si Etazini te di konsa. Mwen m poko janm wè manman m, m poko janm wè papa m plenyen nan peyi Etazini. Papa m a manman m pa janm plenyen nan Etazini. Di w sa k fè sa? Lè yo vini, di w sa k fè sa baz? Ou wè ti 10 dola y ap fè pa è a? Yo viv avè l. Yo viv avè l. Yo pa pete pi wo pase dèyè yo. Yo viv avè l. Bounda yo, e pa fè, yo pa fè bounda yo pete kare. Yo jere l nòmalman. Ou pa tande sa m di w? M pa janm, manman m, manman m poko, manman m a papa m pa janm, poko janm te ka mennen n nan mòl nan vi nou lè nou antre Ozetazini. On sèl premye moun ki te mennen n nan mòl, yo rele misye Zacharie Dorcé. Zacharie Dorcé, misye te nan menm sal Temwen Jewova avè nou. Misye di a, misye di papa m, men misye te pi nan yon lòt nivo pi elve. Bon, wi, of course. Ou konprann, misye nan yon nivo pi elve. E si w wè kote m ye ansanm avè w la, misye te nan yon nivo pi elve. Misye di, misye di m, li mennen nou nan mòl. Bon, piti, bon, papa w te dakò. Mwen, m gon tonton m ki di l ap soti avè m nan achte bagay, manman m di m non, wi. Li di it's okay. Men, sa gon prensip. Men, ou konn yon bagay, ou wè nan lavi a, nan lavi sa a, ou wè timoun, fè byen pou timoun. Sa vre, pa bay timoun manti. Ou wè nèg sa a, m di w ki rele Zacharie Dorcé ki te mennen m nan mall la? Guess what? Mwen make sure m te envite misye lakay mwen pou m di monchè, mèsi pou sa w te fè pou mwen an. Misye pa t janm espere si m t ap rele l yon jou pou m ta di l vin lakay mwen, pou m di monchè, mèsi pou sa w te fè pou mwen an. E m di l yon bèl mèsi. M di l yon trè bèl mèsi. E si w wè kote m ye ansanm avè w. So, sa vle di ke, medam e mesye, moun yo k te la lontan pa echwe, se ou k echwe. Se moun Biden yo k echwe. Epi gon lòt bagay m ap fè w, wi, sa pwodisè a di enpòtan. Se sa l ye, wi, se sa l ye menm. Si moun ki te fèk antre se lè yon, bon, m ap ba w yon bagay. Ou wè moun ki antre lontan yo, Si, lè yo te antre, se menm jan avè nou, menm jan n ap aji a, yo te aji. Te gen Biden, nou pa t ap ka vini. Jodi a ou pa t ap la ou menm. Wi, nou mèt di sa fò, wi. Yo pa t ap. E kounye a la yo wè nou menm nou antre. Pa egzanp, kèlkeswa tout bagay w ap tande, ou poko janm tande kote yon Ameriken pèmèt li ouvè dyòl li pou l di Ayisyen nan wèlfè. Wi. Pou l di Ayisyen lazy. Mwen m konnen. As a matter of fact, black ameriken an, etranje a rayi Ayisyen an akoz de siksè ke Ayisyen an fè bò isi a. M te nan depatman e state la. Medam yo di konsa, Jamaican yo di konsa, black American yo di konsa ke listen, I want me a Haitian man. Lè nou di why, li di konsa, because a Haitian man will take the bus and make sure you have a nice place to stay and you drive a nice car. Yo konnen. Ni Jamaican yo di menm bagay la. Yo konnen. Ayisyen travay di. Se akoz se Ayisyen ki konn travay di ki fè yo te, nou menm nou gen posib pou nou vin la. E lè yo vin la, e lè kounya yo vin wè la, lè yo antre nou la, yo wè se nan kaka yo te, yo wè vye moun, se yon pakèt moun sa yo ki vin la, se mande yo vin mande nan TikTok. E si w wè kote m ye ansanm avè w, se, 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 se tankou m, se tankou m te ka di w. Misye gen lanvi kore DJ Kenay wi la. Non, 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 m pa nan kore okenn moun. M pa konn moun mwen menm. Men sa m ap di w la, men se sa l ye. Oubyen yo moute ap fè eloj ke yo fè dis, ke achte yon dis, ke achte dat, yo dis, yo dat, tete lòbèy. But pandansetan, yo pa ka konprann. Etazini pral koule w. Men lè w byen gade tou baba. Etazini pral echwe w. Bagay sa redwi paske epòk bon m pran 2 zan de sla oubyen 1 an de sla, TikTok ou pa te ka moute sou li, epi w moute sou li se ekip bann pawòl, fo pawòl ankò, fo tenten ap fè, pale moun mal, peye moun entèl pou fè lajan, di moun nan betiz, fè move pawòl, tout nèg gon konsèy y ap bay, kounye a la, sispann, it stop. Ou konn yon bagay m remake? It stop. Ou konn yon bagay m remake? Fò m remake e moun pa konn priyorite yo ankò. E youn nan bagay ou wè, lè yon sèl bagay len ap fè. E se de bagay parazit fè. Len ap joure lòt. Youn pa vo lòt. Tout se menm pepep lan, menm malpwòpte yo, menm fatra yo. Youn pa vo lòt. Sèl bagay len ap fè, joure lòt, choute sou lòt, eseye detwi lòt. That's it. Anyen ankò. Anyen, anyen, anyen. Joure lòt, denigre lòt, paske guess what? Se konsa kòb, se konsa ti kòb la fèt. Men moun sa yo pa, vrè, moun sa yo pa konn kijan Etazini fonksyone. Vrè kòb Etazini an. Mezanmi. Mezanmi, ou vrè kòb Etazini t ap brase. E konsa l t ap fèt? Pran sa o serye. So, at the end of the day, people, e m fè w konnen ke Ayisyen ki te la vini lontan yo, 40 ans de cela, 50 ans de cela, moun sa yo pa echwe. Yo pa echwe. Yo reyalize sa pou yo reyalize atravè pitit yo. Yo te gen disiplin. Imajine w, kounye a la a, men pandansetan, imajine w kounye a la a, moun yo tèlman pa konn kot priyorite yo ye. Pifò moun kounye a la, pifò moun kounye a la a, se tèt yo y ap vann nan entènèt. Men moun ki te vin lontan yo, yo pa t fè pwostitiye non pou yo te viv. Kounye a la, pifò fanm ki nan entènèt se pwostitiye yo ye. Èske w sonje pou wè, ok, ann pale de entènèt la, avan, mwen pral fini wi, but ban m di w yon bagay. Èske w sonje lontan, epòk 99, 2000, 2001, pou w ale nan entènèt, sa ka koute w yon bon kout baton. Paske lè yo voye CD a pou ou, pou w dekonekte fil telefòn nan pou w foure l, pou w al nan AOL, sonje bagay sa? Epi tou kounye la, pou w resi al nan yon chat room, pou w ap fè yon ti pale. Kounye a, ka la pa gen telefòn ankò. Bon, mwen, bon, wè mwen menm, bon, mwen menm, enben, nou menm, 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 mwen gon pakèt bagay nou te genyen mwen menm. Monchè. Mwen menm, mwen menm, pa t, mwen menm se Bib lan menm ki te, e Bib sèlman ki te nan men m wi. Bon, anpil baton pou AOL. Mwen menm, tout konekte m konekte nan entènèt, se avèk Letènèl wi, avèk Bib la wi. Se o. Non, li te bon pou ou wi. Mesdames et messieurs, encore une fois, listen, believe me. Pa okipe moun yo. Ou menm granmoun, ou te mèt se degoute w ap degoute ou pa menm ka pipi. Kwè m si w vle. Bat bravo pou tèt ou. Paske si tout pitit ou ansanm avè w Ozetazini, menm lè gen nan yo ki abandone w, menm lè gen nan yo ki pa konprann sakrifis ou, but ou menm avèk Bondye nan syèl la konnen ke ou fè sa w sipoze fè pou fè yo rive kote yo ye a. Pa okipe ankenn ti pa veni k ap pale w mal, ki di nou pa t janm regle anyen, menm yon bon machin nou p ap woule. At least, ti Toyota w genyen an, li fè w 15 an, li fè w 20 an. Li pou ou. Men yo menm, menm po bounda yo pa pou yo. Ankò yon fwa, medam e mesye, pa bliye mwen menm Rutshelle Anderson. Mwen fè cho pou m fè enbesil fache. It was a great time. Pa bliye, subscribe to our channel, share our channel, share our post. E n ap voye yon gwo salitasyon espesyal tou avèk tout pwodisè nou yo k ap travay behind the scene. Miss Laila k ap byen frape. Again, medam e mesye, ale nan Pressure Point Network, subscribe, Rutshelle Anderson Show, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, and share the post. Abòne e pataje. Richard. Bon, n ap di tout moun mèsi dèske te tande nou. E pa bliye tou, si ke ou ta vle pou vin become your own boss, which is BYOB, e pa bring your own drink non, become your own boss. Ale online, tcheke executivetaxsoftware.com, epi w ap jwenn yon moun k ap ka ede w kanmenm. All right. Merci bien, mesdames et messieurs. Bon après-midi. Peace. I'm out.